Twazyèm kamera Canon m ap rekòmande w la, se yon kamera m panse ki soti an 2025 lan la. E m kwè Peter McKinnon te fè yon videyo sou li. Si w nan domèn foto avèk videyo ou pa konn Peter McKinnon, byenvni sou latè. Kamera sa rele Canon PowerShot V1, oubyen V1. Se yon kamera ibrid li ye, se yon kamera konpak ki vrèman piti e lens lan li kole avèk bwatye a, ou pap ka dekole yo. Se yon kamera yo rekòmande pou moun k ap fè vlog, moun ki vle fè live streaming e moun ki nan domèn kreyasyon kontni an jeneral. Aktyèlman la kamera a vann 899 dola paske li gen 13 pousan rediksyon sou li nan peryòd Black Friday la. Men li vann 1029 dola, donk pa twò lwen 1000 dola ameriken. E lens ki ladann nan se yon lens 16 50 milimèt ki louvri a 2.8. Se yon kamera ki gen autofocus, gen diferan mòd ladann, aperture priority, otomatik, manuel, movie, program, shutter priority. An tèm de konektivite li gen wifi, li gen pò USB ladann. Donk se yon kamera ki ase enteresan, jan yo di a pou moun ki anvi fè live streaming. Se yon kamera m te ka achte, paske m fè coaching an liy, li t ap vrèman trè itil mwen. M travay an liy, m swiv tout reyinyon an liy, donk kamera sa t ap trè itil mwen. E m kreye kontni tou, li vrèman trè konpak, kamera piti, m ta ka fè vlog ansanm avèk li, e m t ap nan espas kote m pa t ap tèlman deranje moun. Donk, m konseye w, al gade plis enfòmasyon sou li, al gade videyo sou li.